M tande Widiana al rete tou prè kot Fednaelle rete a. Mwen m bezwen di Fednaelle pridan epi lè fini tou pou l mete yon keleja pou Widiana. Ok. Oubyen kòman keleja yo di sa Sendomeng pou l pote yon plent nan komisarya ke nenpòt sa k rive l se sou kont li. Ok. Paske nòmalman si w ènmi moun nan ou pa ka ap chèche kote l rete pou w al rete. Valè kote k genyen e w konn se la l rete. E sa m bezwen. Mesaj sa m te bezwen fè pase. M panse ke l pase, m panse ke Fednaelle ap tande l e ekip la ap tande l tou. Mèsi anpil. Ok. Se ke la Bib di sa, dèfwa fò pridan, paske se sa k ka ede w avanse plis, la prudence. Nou pa pral di nou bandi, nou bagay, se Bondye k ap pwoteje nou. M espere ke Fednaelle li menm li jwenn pwoteksyon divin nan, e de jou an jou pou l ka avanse, paske kè l pwòp, e son moun ki montre ke li gon kè pou tout moun avanse. Wi, n ap vanse, se ke, e m panse ke m te fè yon live avan yè ke anpil moun te pale, byen petèt gen anpil moun ki rele m ki di Jolikè yon bèl live, e petèt e gon mo te di nan live la ki te swadizan deranje anpil moun, men poutan ki se yon reyalite, e wi, son purman reyalite, e m panse ke se live sa pote yon motivasyon anvè fanatik Fednaelle yo. Bwavo avèk tout fanatik Fednaelle yo, e m panse ke e yo te fè yon bagay, e nou fè yon bagay ki vrèman ekstrèmeman enpòtan. Kote ke yè, nou fè feyiton an nan 9 è de tan, rive 101 K. Sa pa piti. E se premye fwa feyiton an fè l. Sa montre ke nou gen bagay ke nou ka fè, se paske nou manke de team, de blogè, de sipòtè de Fednaelle ki manke ba nou motivasyon an. Paske lè w renmen yon moun, se pa lè ou di moun nan tout è byen. Men aprann di moun nan sa pa bon, men kijan sa ta dwe fèt pou l ye, pou l ta bon. E m panse lè sa, n ap wè, n ap gen plis fouk pou travay la rive pi lwen. Ok, pou l rive pi lwen, m panse ke nou dwe bay verite an nan nivo pou n bay li an. Nou pa prale nan yon nivo ekstrèm, men gen de fason ou dwe pote mesaj la. Gon fason ou dwe karese mesaj la pou bay moun yo li. Paske m vle fè n konprann, lè w renmen yon moun, se pa di, wi, sa w fè a bon mwen renmen. Non, fò w aprann di, li pa bon non, la, gon bagay k ap mal mache wi. E si w pa ranje l la, L ap ba w pwoblèm pi devan wi. Ranje l depi kounye a pandan nou wè l la nou di w li. E se moun ou wè k ap di w sa w fè a pa bon ki renmen w tout bon ki gon lanmou pou ou men si w wè on moun w ap fè on bagay ki pa bon moun nan kore w ladan l. Monchè fò m di w ke ou dwe pridan ou pa gen moun avè w. Ou pa gen moun avè w soyez prudent. M panse ke nou m rive nan yon pozisyon kote ke m ap sipòte Fednaelle m bliye tèt mwen. M just bliye tèt mwen pou m sipòte Fednaelle. M pa pral di tout moun gade m nan menm linye an, men m panse ke tout moun ki chwazi di y ap sipòte Fednaelle tout bon vre kòmsi ki se blogè Fednaelle yo, yo ta sipoze bliye tèt yo pou yo sipòte Fednaelle nan moman sa. Paske lè m pale de bliye tèt la, gen moun k ap di, kòman sa pou m bliye tèt mwen pou yon Fednaelle? Non. Lè m pale de bliye tèt la pou Fednaelle, se pa pou pa manje, se pa pou pa benyen, men bliye lòt moun ki swadizan nou rele yo advèsè, paske mwen menm sa m pral di nou jodi an la, e Fednaelle pa gen advèsè. Paske pou yon moun gen advèsè, fò gon travay ki anfas li. Bon, pa gen travay anfas li pou l gen advèsè. Aktyèlman la m ap pale avè nou an, m ap kontwole gen prè de 2 mwa la, 2 mwa kòmsi m mete plim mwen atè, mwen pa wè Fednaelle gen yon advèsè, m pa wè Fednaelle gen yon moun k ap travay kif kif. Sa vle di, nou tèlman wè kòmsi pa gen advèsè pou Fednaelle, gen yon bagay de bote kounye a k ap pale. Gon kesyon de bote k ap pale, sa pi bèl, sa te fè pi bèl foto ke Fednaelle. Nou pa wè se sa k ap pale, èske nou wè gon moun k ap fè kout plim, èske nou wè moun k ap lage feyiton, èske nou wè gon bèl aksyon, gon bèl ak, pa gen sa ankò. Sa vle di Fednaelle vin rive nan yon nivo, vin rive nan yon dimansyon, sèt li bezwen yon moun anfas li pou l travay plis. Men kounye a la nou menm fanatik yo, nou gon teknik pou nou itilize, ki se motivasyon pwòp tèt nou pou nou mete Fednaelle anfas nou. Pa mete l anfas pèsòn. Paske a chak fwa n ap mete l anfas moun sa yo, nou mete moun sa yo an vi. Nou met sa, moun sa yo nan yon dimansyon ke yo pa ye vre. M panse ke li mande, li mande ke sa se gade tèt nou, gade tèt nou, epi gade Fednaelle. Di bon, Fednaelle ou anfas mwen. Epi Fednaelle mete l anfas fanatik yo. Je vous garantis que nan 3 an, 4 an, n ap gen yon Fednaelle entènasyonal ki nan yon nivo standar. Nou p ap gon Fednaelle k ap fè feyton sèlman sou YouTube. L ap la pou l ba nou. N ap gon Fednaelle k ap ba nou fim, sitou pou lè jan aletranje. Paske Fednaelle gentan jwenn posiblite pou l avanse. Fednaelle vin gen yon posiblite pou l al aletranje. Nou bezwen Fednaelle k ap bay fim dirèkteman, l ka toujou ba nou yon ti feyton sou entènèt la, men nou bezwen Fednaelle k ap milyonè avèk dè espas sinematografik. Nou bezwen dè biwo, nou bezwen dè espas pou moun yo al gade fim. Aletranje la, Fednaelle ka ale pa egzanp la l di bon Hollywood, tèl lè, tèl lè, n ap fè yon pwojè. N ap fè yon pwojè la, Hollywood aranje nou la, e gon pwojeksyon k pral vin fèt nan tèl espas. Tèl espas, bèl fim ki pral tonbe. Ok, bèl bagay pral tonbe la, epi sa w tande a la, konbyen fim la ap fèt? Je vous garantis, yon Fednaelle ap soti yon fim la, kounya la, Fednaelle m ba nou garanti lan yon ane l milyon, lan mwens ke yon ane la l milyonè. E pa manti m ap ba nou la non. Men pou sa fèt, li mande pou fanatik Fednaelle yo, fanatik Fednaelle yo, pa mete Fednaelle anfas. Pa mete Fednaelle anfas. Paske gon pakèt fanatik, lè m fè yon rapwòch nan ide yo ki di Jolikè l pa bon, men moun yo, moun ki anndan ekip lan, w ap tande y ap di, a Jolikè bèl apwòch, sa bèl, bèl ide w pote, sa bon, kenbe la granmoun. Yo konnen ke l bon. Petèt se yon ekip ki manke pou sa fèt. Mwen m ap toujou moute live pou m di, nou bezwen yon ekip solid, nou bezwen yon ekip ki genyen sa ki rele fòs, yon ekip ki gen yon sèl objektif, chak moun pa bezwen gen yon travay twò ki depase diferans yo, nou bezwen yon travay ki solid pou si FBI pral fè yon pòs, fò m okouran pòs sa, se yon pòs ki pral mode, si m pral fè yon pòs, fò l kouri, Planèt konnen l, e Doudoune konnen l, kòmsi lè sipòtè de Fednaelle, lè y a pral fè yon pòs pou pa fè yon pòs ki pral malkadi, ou wè, malkadi, e bay malkadi avèk fanatik. Nou pral fon pòs ki pou al moute moral tout fanatik pou nou vanse pou pi devan. Paske gen bagay, gen bagay Fednaelle pa benefisye, li soti de ak de sipòtè e de fanatik. Se klè. Se klè. M just vle gen bagay, lè nou wè n ap fon live, ann bay tèt nou yon lòt motivasyon. Lè nou fon, nou wè yon feyton lage, mwen jan m santi m fyè la, m sot gade feyton la nan, m wè feyton tèlman gentan, nan 14 èdtan la li pa nan 115 mil moun. Verifye pou mwen, verifye pou mwen ankò. E pa lè nou yon pòs fèt la nou joure, se sa k m ap mande moun k ap sipòte Fednaelle yo. Gen de pòs ou fè dèfwa, e ki konn, ki, ou konn pa gen rapò avèk, e, petèt yo pa gen rapò. Yo pa gen rapò avèk.